Ann fè yon ti refleksyon trè senp. Èske Kadilak te dwe kite Bedjine chante mizik Richard? Men, m panse moun sa yo kreye yon estrateji nan moman an ki trè senp e pou yo fè moun pale de yo. E m panse estrateji sa vrèman mache, yo fè moun pale de yo e answit yo te byen pase nan La Nuit des Jeunes. E nou kapab wè Richard reyaji pou l bay frap la tou pou l fè yo konnen ke men sa k orijinal la. Malgre fanatik yo te fatige, yo te gentan reyaji plis nan mizik lè Bedjine t ap pèfòme mizik Kayèl. M pa konnen si Bedjine te gen chans pèfòme mizik sa ansanm avèk Kay oubyen Richard Cavé. Men èske lè l ap jwe, Richard Cavé konn ba l chans, di ke m ap peye w gig la, men vin pèfòme avè m. M panse ke si Richard Cavé pa t janm mande Bedjine pou l peye l, m panse ke paske se biznis y ap fè, li p ap janm aksepte pou fè gig la ansanm avèk yo. Ebyen, m panse se pou rezon sa ke Bedjine pa janm jwenn gen chans pou l pèfòme avèk Richard. Se pou rezon sa li deside pou l jwe mizik la paske li se yon hit, li patisipe nan mizik la. Menm si mizik la pa pou li, men li gen vwa l sou li. M panse si Richard te deside pou l te pale avèk Bedjine, pou l te di m ap peye w tan pou w vin jwe mizik sa avè m, m panse sa k rive yè swa pa t ap rive. Si m manti, nou kapab di m manti. Men, sa ki rive la pa t dwe rive la paske sa ka rive, Kadilak gen yon dènye voice li soti la, li di ke moun yo, pafwa moun ou wè nan lari, ou wè sou rezo sosyo a, se pa menm moun sa ki an reyalite vrèman. Se son de moun ki pa moun vrèman, se chyen yo ye. M kapab konprann sa, li pa fè pèsonalite, men gen moun ki konsa vrèman. Pafwa ou konn wè moun nan reyaji sou rezo sosyo a, se yon bon moun, se yon moun k ap bay konsèy, men an reyalite li pa yon bon moun vrèman, li se yon dyab an pèsòn. Men m panse gen anpil bagay k ap vini, n ap reyaji, n ap tann yo pou n wè sa k pral pase. Si ou menm, sa w panse, di nou sa w panse, èske Bedjine te gen dwa chante mizik Kay la? Èske Kadilak te dwe kite Bedjine chante mizik Kay la? Menm ke m te wè Kadilak te just reyaji, li pa t chante, men m konnen sa fè anpil pale anpil, men nan moman la a, se de Bedjine Kadilak k ap pale epi Richard. Vin di m sa nou panse, sa nou panse de La Nuit des Jeunes. M ap tann kòmantè nou.